M pa bezwen konn kiyès misye ye, kisa l ka fè, priyorite m se zam mwen frè. Tonnè boule m, yo, m ap fann tèt misye frè. Pa al mete m nan zen non papa. M pa pral mete w nan okenn zen Madji. Pase yo, depi e konsa jwe a kanpe, mwen menm tou delete. Nouvo game, nouvo level. Yo m tou lage. Pa gen pwoblèm. N ap ale frè. Ok. Se Gad misye vin mete m nan pwoblèm non. Gad misye mete m nan pwoblèm non mesye. Oh! Se pa misye te gen zam. Alo? Kòman w ye? Anfòm e ou menm? Anfòm, m ap bay ba ou la. Ah, non, m bezwen w kounya wi. Bezwen? Wi. Ki kote? Bò chemen an, kote w konn kontre avè m nan. Ah, ebyen ok, ebyen m t ap fè yon bagay la, mwen kite m pral vin chèche. Wi, dakò, m ap tann ou. Dakò, ok, je t'aime. Moi aussi. Dakò. Amour. Ou gon bèl vwa chéri. Wow. Kòman ou ye? Anfòm. Ou renmen sa w di la? Yon bagay m gen pou di, yon bagay pou m di. Yon bagay ou di gen pou di? Cheri m pa konn si w gen bagay pou di m ou ka alèz avè m. Bon. Yon pitit mwen gen. M pa konn kijan w pran sa. Pitit ou gen? Ki pwoblèm sa bay? Bon, men sa k koz ou pa vin di m sa avan? Bon, m konnen w te ka pran l nan yon lòt sans. Non, m pa ka pran l nan lòt sans cheri, men nan a pa vle di pou w gen pitit ou pa ka gen ou pa ka gen mari. Ou konprann? Depi kilè w gen pitit sa? Bon, m apèn gen 3 zan. Kote li p ap viv avè w? Non. Dat konbyen w wè pitit sa? Depi m ap fè li. Pou kilè w fè sa? Bon, n ap gade pou nou. A kè sa di la papa l? Ki papa l ye? Bon, papa l pa vle, pa vle. Ou toujou pale avè l? Wi. Yon ti gason ki ti fi? Yon ti fi. Se depi maten m chita la mesye. M poko janm resevwa yon apèl non. Tenten mesye. Bon ki moun sa kwè m la? Wi alo? Bonjour. Bonjour kòman w ye? M anfòm e ou menm? M anfòm wi gras a Dye. M pa fin wè kiyès non. Oh se Nayou. Ah ok. Sa w regle menm? Anyen non. E ou menm m bezwen wi. Ah mwen menm ou bezwen? Anben. Wi. Anben w ap vin kote m anba? Ok kote w ye? M anba a wi. W ap wè m, m chita anba yon ti pye mango la, m ap pran yon ti van. Wi ok pa gen pwoblèm. Anben ok dakò. Dakò m ap. M ap tann ou fò w degaje w wi. Wi m ap fè vit. Dakò. Se dat li di l ap vin kote m la epi li pa janm vini. Jan m prese la. Bonswa, bonjou, kòman w ye? Oh, kòman w ye bèl madam? M anfòm. Ok. M pa gen chèz la non, men m panse ke m fè yon ti akote la ou kapab fè yon ti akote byen byen. Ok, men mwen. E m te di w m bezwen, se yon bagay ke m bezwen regle ansanm avè w. Ok, sa l ye la? Ou konnen nan moman la m vrèman gen bezwen yon ti tè, m te bezwen kòmsi m te bezwen pase w. Waw, nan moman la. M gen pwoblèm men m pa gen, kòmsi m pa gen yon kote m kapab pran kòb. Byen manman pa m wi, li kite yon valè tè, man menm travay li pa vle travay yo. Se sa k fè m te di w ke m bezwen pou m te kapab pase w yon ti bout nan yo. Waw. Bon, m pa tèlman oke fin oke la non. Men bon m di w konbyen, konbyen kawo l ye? Non, ou konnen lè w rive, wa wè epi n a planifye tout bagay sa yo. Ebyen, pa gen pwoblèm non. N ap pran randevou. Bonjou, ma sè. Bonjou, pas. M pa janm wè w depi lè w te soti kite lakay mwen. Non, ou konnen mwen pa mache, m ap fè preparasyon pou 40 jou pou m te anonse ke nou gen pou nou fè legliz la. Ah, ok. M panse l te fèt, wi. Non, li poko fèt. Non, n ap fè preparasyon. Ah, ok. Men m panse nan mwa sa l ap fèt. Wi, nan mwa sa l ap fèt. Nan mwa jen an la. Ou ki lè w pran pitit la? Bon, m te vle met sijè a devan avan m te la. M pa konn pwoblèm, cheri. M t ap byen renmen w timoun. Bon, menm si pa pitit mwen, n ap jwe, se ke mwen met sa m nan tèt. M kontan sa. Menm si pa m nan poko fèt, m ap pran pasyans sou li. Paske w konnen m renmen w anpil. M pa wè anyen k kase pami nou. Pa gen yon bagay ki bay ou. Nou pa di w ka alèz, nenpòt sa w gen pou w di m, ou ka toujou di m. Paske anyen, anyen pa ka deranje m. Wi, wi, wi. Sa k genyen? Sa k genyen? Ou pa wè sa k genyen an, frè? Oh, kòman m ka fè sa? M ap pale a mennaj mwen, ou pa te. Yo, ki chet w ap di m la, frè? Kòman w ap pale a mennaj ou a? M ap pale a mennaj mwen, ou tande, baz. Fè silans! Oh. Alisha. Ou konn misye? M rekonèt li. E, sèl kès misye ye? Pale avè l, li poze w kesyon. Ex. Ex ou ye? Epi pou jan m wè l parèt la l ap pale konsa? Yo, ou nik parèt nan zòn ou pa konnen anyen, ou nik vin pran fanm nèg frè. Kòman m vin pran fanm nèg? Yo, ou pa bay nèg respè menn. Yo, ou pa jwenn fanm nan men w non menn. Vini, m vini, m renmen yon moun jwazi renmen avè l. Bro, bese vwa w. Oh. Men sa k pase menm? Yo, m pa ka pè w non menn. Ou pa ka pè m. Ou pa ka pè m. Bon m di w baz. Ou pa ka pè m. Yo, yo se pa moun ki ka pè w, li ka pè w pa mwen baz. Ou fucking sot kote w soti a menn. Yo, kòman w pale la? Nan peyi m menm gen dwa m lakay mwen baz. M pa gen kote pou m pran fi menn. Yo pa poze w? Yo manman fifi a menm non. Yo deplase. Alisha deplase. Non pou sa pou l deplase a. E èske w ap kapab nan 40 jou an ke nou gen pou nou fè a? Panse toujou pas. M ka ale wi. E n ap kontan wè w nan legliz la. Ebyen m ap fè tout efò. Kontan pou ansanm avèk ou. Ebyen ok pas, m ap fè efò pou sa. E m ap priye pou sa pou nou kapab la. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm non pas. M p ap twò rete non paske m wè w chita pou kont ou, m pa vle deranje w, m ap oblije ale. Ebyen dakò. Dakò, Bondye beni w. Dakò men. Pase bòn jounen nan non Senyè a. Dakò. Bondye renmen w. Dakò. Oh, pou m al nan 40 jou jèn. Èske sa serye? Ap vin fè pòz fidèl li, ap vin di li renmen n ap fè estèl. Li mèt tann mwen, m pral nan 40 jou. Antouka. Anben kòm m gen kontak ou, e kòm jodi lendi, mèkredi, mèkredi m ap la, e m pa konn si w ap disponib nan jou, nan jou sa ki mèkredi an, pou m ap rele w pou m al gade tè a. M pa gen pwoblèm non, nenpòt lè ou rele m nan, m panse ke m ap toujou la paske m pa gen anyen m ap fè. Anben ok, dakò. Kòm m pa konn, m pa konn ki pri, m pa konn gwòsè tè a e m pa ko konn ki pri a tou. Ou di m on ti bout tè. Nan konbyen kòb m ka peye l konsa? Bon, m pa ka di w pri an. Alò ou pral gade l epi n a planifye tout bagay. Anben ok, pa gen pwoblèm. Anben pa gen pwoblèm. M pa rete non. Anben ok, dakò. Dakò, m ale. Dakò. Dakò. Bon. Bon, fò m al prepare m la pou m achte tè sa la. Bon, m deplase. W ap deplase. Kòman pou l deplase a menn? Kòman sa? Yo, w ap poze w menn. Kòman m poze m nan? W ap poze w frè. Yo m pa ka pè w baz. Lè gen djab, lè gen zam sou m pa ka pè w menn. Kòman m pè w la? Yo, ou pa konn moun frè. Yo m pa bezwen konn moun frè m. Ou pa konn moun, ou pa poze w. Yo m lakay mwen menn nan peyi m frè m. Nan peyi m ap viv Ayiti, Ayisyen m ap viv Ayiti. Wè la, ou pral pran leson. M pral pran leson kòman? Sa k ap ba li? Yo ex ou yo menm. Yo ex ou yo pa gen pale frè m. Yo, deplase. Pral poze la. Yo, kòman peyi a menm? Peyi a vin. Ah men. Se bagay peyi, peyi, peyi tout jounen nan tèt mwen. E sa fè m pa vle poste bò. Bon, pale de peyi, peyi a e pa bon l ap bon. Poukisa w oblije ap pale de peyi chak jou, chak jou a? Ann pale de lòt bagay, tande. Ale, fò n oblije pale de li paske nou menm e vini n ap vini nan peyi a. Fòk e nou menm ki pou panse. E nou k pou panse pou n ka regle yon bagay demen si Dye ve, pou lòt yo k ap vini dèyè. Sa pa enterese mwen. Yo, brother, m di w sa menm, ou konnen nou gen yon ti fanm pou n al kote menm. E vre? W al avè m menm. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Kilè la? Demen, demen fò w ta al kote fanm nan avè m menm. Ah, men, m prale kanmenm. Pa gen pwoblèm, men m ap toujou panse avèk bagay peyi sa, jan peyi sa ye a. Yo gen kè ak nèg yo. Nou pral atake pou n ka fiziye. Oh! Sa k gen la? Sa w fè G? Sa w fè, sa w fè? Ah papa, ki mirak m wè w nan bren an la? Yo, m ap street, m ap trip frè. Oh, kè m kontan, m ranpli misyon m frè. Ah bon, m konnen depi w ale la ou p ap fè kou a tou. Yo m a di mwen, m zewo tolerans frè. Yo, on nèg rive nan zòn mwen, l ap fucking pran madanm mwen bagay kòmsi yo. M ta pral gad sa konsa frè, poukisa m gen sa? Poukisa m gen sa? On Pè Noël li ye? Konn sa ou pa fè kou a tou papa. Yo, sa frè! On nèg ou panse madanm ou pral pran madi. Zewo. Mwen m pa kwè a jan m di nou an, men sa m depase di nou an pa. Ey, m pa lwen. Atò, ou santi w fyè, ou santi w kontan paske w detwi vi yon moun ke ki k ap koutize madanm ou, mennaj ou, oubyen madanm ou, m pa konnen. Yo, genlè nan konplo a misye frè. Ah, m t anvi di sa tou wi. E pa nan yon konplo ke m ye non. Paske mwen menm m pa t ap santi ke m alèz. Si ke moun nan, si w wè si moun nan chwazi kite w, li pran yon lòt, se ke e paske l pa t renmen w. E mwen menm si w wè m fiziye misye e paske sa ta, sa te la pou fèt. Yo, depi nèg la rive nan zòn ou, li vin fè sa l vin fè a konsa, Tou fèl ranmase kaka a. Bon menm misye nou te ka fizye tou. Ah men antoulèka frèm ale non papa. Antouka ou toujou ap banm konsèy men m oblije pat ka sipòte sa frèm. Se humm men frèm pa gen pwoblèm non papa. Ou toujou banm konsèy m pran yo, yo konn bon men sa m pat ka tolerel depi nèg la fè kaka l tou fèl ranmasel. Yo Madji map bezwen wi. Yeah m pral jwenn ou nan baz mwen. Enben ok frè. Ok. Ou menm ou asepte a nèg la vre men. Non m pap asepte. E madanm li l pran. Madanm li. Madanm li l pran. Ou ta dwe fizye l. Menm ou menm ta dwe fizye l. Nou bay fi twòp enpòtans frè. Ou ta dwe fizye l tou. Anben mwen m pa gen pwoblèm non. E si m te ka tchwe m tou. Ase lòl, ase di. Bon cheri, olye de vanjans, pito al depoze plent pito. Sa w panse? Monchè, m p ap depoze plent. M p ap depoze plent e m poko di m ap vanje. Men si misye kontinye konsa ankò, vanjans p ap piti menm. E gwo gè k ap genyen. Men si e nan vanjans w ale, ou konnen sa ap pran anpil tan. Bon, si se misye k ap tchwe m, li mèt tchwe m. Paske Ayisyen se konsa, ou toujou gen avantaj sou a, l ap pwofite pandan se tan li menm pa konn sa ki ka vin dèyè. Pa vre? Sa vle di, pou mwen se yon nèg depi w fè m mal, e si w poze w, m ap kite kama frape m. Men depi w ap pran w mèt gen toujou yon nèg k ap frape. Sa vle di depi misye poze l, m ap kite kama aji. Cheri, ou konnen menm, m pa ta renmen pou al nan vanjans epi vini arive pèdi. E pa fòt mwen, se sa vini yo di. Se la mwen kal chache l. Cheri, jan m renmen w, si m ta rive pèdi w sa m ap fè? Bon, aprezan mesye w konnen bagay konsa ye. Bon, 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 m poko di sa fò, m panse n ap swiv. Paske mwen, m renmen w anpil, m pa ka nan yon bagay. Talè, ki bagay sa?